Ki sansib. Moun ki renmen w. Wi, Ti Sago ki renmen m anpil. Alò, Rutshelle, jodi a gon bif, jodi a, enplisitman. Ou sonje m te di w konsa, Rutshelle la RUTSH. I'm sorry. Go ahead, go ahead, go ahead. Wi, gon bif, enplisitman, ou endekse nan bif sa a. E genyen de bagay ki pase, kòman ou konprann reyalite sa a? Anfèt. Paske ou se eleman, m ka di, santral ki deklannche l la. Enplisitman, m ka di l konsa. Men kiyès ki di w sa? Non, men m wè l, m swiv aktyalite sou Twitter, menm si w wè m pa tweet. Men m wè tout bagay. M pa panse ke, men sa m panse. Pou bif la, m vrèman pa konn kote l sòti. Paske se tankou m ta di w la. Ou pa tande mizik yo? Kiyès nan mizik yo? Tout. Genyen m tande, genyen m pa tande. Ou pa tande Zokoko? Sa k fè m tande l, se paske anvan mizik lan soti, te gen yon screenshot ki vin jwenn mwen ki di m men ki pawòl ki di nan mizik la. So m di, m pa kwè ki rapò sa gen avè m, piske e kòmsi m ta di w Guy Wewe fè yon mizik, li nan kont ansanm avèk Sègo, epi m di, oh Guy Wewe bon bagay wi, mizik lan bon, epi yo di e mwen ki deklannche. Se kòmsi m di kèt men, se kòmsi m pa ka sipòte ankenn lòt moun, kòmsi si m te zanmi Guy Wewe m pa zanmi l ankò, whatever moun ki anfas Guy Wewe fò m ta tou. Oubyen whatever moun ou sipòte, otomatikman l anfas moun ki ènmi w lan. Egzakteman. Men se pa sa l ye monchè, nou nan yon endistri mizik, kòmsi mwen m se yon atis, lè m fè yon bagay tou, kèlkeswa moun nan sipòte m, ou konprann sa m di w lan? So m pa wè ki rezon ki genyen pou yo di ke se mwen ki deklannche yon bif. Se pou montre w ke Rutshelle la vin tèlman enpòtan a yon nivo ke kèlkelanswa sa k pase toujou fò l toujou retounen sou Rutshelle. Gen de ti bagay m wè sou Twitter, ti repons enplisit, gen ti repons enplisit m wè k ap bay, wi m wè w ap bay. M wè bagay yo, m pa egare. Non men men m s on moun, mwen toujou sou Twitter e pa tout tan se pa mwen. Tout tan se pa mwen. Gen de lè Elizabeth k ap tweet. Gon eleman k fè yon tweet on lè, epi w di a e pa ni lang ou ni ekriti w. E pa ou k te fè l? E pa mwen k te fè l. Non, anfèt, se mwen k fè tweet sa. Se ou k fè l? Se mwen k fè tweet sa. Kouzin mwen pa pale franse. Ok. Men li toujou ap eseye pale franse. Ok. Li voye yon voice note franse pou mwen. Epi kounye a m di, ah, m al tweet paske li retweet li. Paske l konn sa avè l m pale e li reponn mwen. Men mentnan, tweet lan gen dwa tonbe nan yon kontèks. Epi yo pran l. Egzakteman. Epi se lè sa m ap tande, oh, apa m tande w te reponn entèl. I'm like, men, m pa nan bagay sa ankò, sa fè lontan, so why tout sa k fèt yo toujou. Bon. Imajine w, ann pran yon senp egzanp. M gen plis ke 2 zan m pa nan bagay sa ankò. Nèg la te marye. Li gentan kite madanm ni, li avèk yon lòt fi. Pou chak tan yo pale l de yon fanm, se mwen tout moun wè. Se lòt fanm yo, lòt fanm yo genlè pa gen pa wè. Yo pa fanm. Non men, ann serye. Se kòmsi m ta di w, mwen se yon etènèl e kòmsi se premye mennaj li e dènye mennaj li. M pase tankou tout lòt moun ke l te pase yo. So, why? Non men sa montre ke w pa yon moun òdinè. Se sa sa vle di. Non men, menm si m pa yon moun òdinè, gen de bagay ke ou a yon moun ou te avè l l ap fè, yo pa pral sonje, moun yo pa vrèman sonje m ankò. Paske madanm li te tèlman pran rezo sosyo a, se yon bagay anraje. E poukisa si yon moun pale se mwen pou sonje? Non! Ou konprann sa m di w la? Non, petèt se paske ou toujou an vi. Men lòt dosye m ap touche avè w, se ke m pale a Roody. Jodi a nou pa ka pale Rutshelle san n pa endekse Roody. Il n'y a pas sorte. Non, non, se vre nou pa ka. Paske eleman deklanchè popilarite w ki pa fè moun dekouvri talan w plis, se bagay w a Roody a. Misye di m konsa nan yon entèvyou, gen plizyè moun ki ba l, m tag ou, ou pa reponn, ou fè kòmsi w pa wè l, men m konnen w wè l, ki di konsa ke yo ban nou kòb. On chèk an blan pou nou siyen montan nou vle pou nou fè yon toune ansanm ou pa dakò. Èske se vre? Ban m yon egzanp. On moun w ap di gen tanperaman latrin, ou pral bezwen monte stage avè l? Non men, tanperaman latrin nan, se aprè nan mizik. Non, non, non. Ann di sa. Li di w ke nan entèvyou a ke l pare jiskaprezan. Moun ap rele m vre, m p ap bay manti. Men èske se yon moun konsa k ap mache chak tan l jwenn yon ti espas pou l di yon tenten sou ou, li di l ouvèteman, tout moun aplodi l, ou panse w pral monte stage a yon moun konsa? Non, la, sa, gen relasyon pèsonèl, gen pwofesyonèl. Non, men men moi je te dis, pwofesyonèl ou pa, gen de limit ou pa dwe depase. Gen de bagay menm si yo ofri w 1 milyon dola ou p ap fè l non. Wi, m dakò avè w, men la ou se yon atis. Mwen menm, sa. Non, non, men di w, ou se yon animatè. Ou se yon jounalis, gen de bagay yo di w ki wewe, men 1 milyon dola m bezwen al kouvri tèl evènman pou mwen. Wi, sa, si l pa ale nan filozofi m, si l pa ale nan lojik sa m ap pwomote, m pa prale. Egzakteman, cho sa pa ale nan filozofi m ditou. Se pa paske m gen yon pwoblèm pèsonèl avèk moun nan non, se yon gran atis k ap fè yon pakèt bagay menm jan mwen tou m ap fè yon pakèt bagay. Èske se pou sa misye te di aprè oubyen. Pou tout sa l di. Non men gen anpil moun ki di konsa, si bagay la te si grav konsa, poukisa w pa t pote plent lè bagay yo te rive? Kounye a w rive w pa vle jwe. Non, men tu ne comprends pas. Lè bagay la rive a, lè w sou chòk la, monchè, ou gen de bagay nan men w, le pour et le contre. Gen moun k ap ba w konsèy. Donk, ou èske w ekate yon evantyalite pou n jwe ansanm oubyen, paske sa ka yon estrateji lakay ou tou pou w monte kòb la. Non. Pa gen okenn mwayen pou w retwouve m sou menm stage a misye. Pa gen okenn mwayen. Okenn. Okenn. Se yon bèl atis ki nan stil pa l, k ap fè yon bèl travay. Mwen m nan jis nan lòt kwen an, m ap fè yon lòt bagay. Misye an Amerik ou menm w an Ewòp? Menm pa an Ewòp, jis an Azi. Men vrèman, felisite sa l ap fè. Tu vois, l ap fè yon pakèt bagay pou mizik ayisyèn nan. Bravo! Men pa espere ke w ap jwenn Rutshelle sou menm stage avè l. Jamè, pa espere sa. Jamè. Menm sou yon track? Ah. Mwen di w non. Non. Epi je suis bien comme ça. M ap jwe avèk. Kite Marisha toujou. Kite Marisha. Wè jan mwen Marisha sot byen pase. Kite Marisha. E sa m bezwen. Se stil de mizik sa yo m ka chante. Se mesaj pozitif sa yo m ka voye bay jenès la. Kite m konsantre m pou m chante bon pawòl ke pitit mwen ka chante. Kite m konsantre m sou sa. Pa mete m nan lòt chemen. Pa fè sa. Ann pran lòt aspè rapidman pou n fini. Lè m gen yon, m pa gen yon souvan. M pa gen yon souvan. Financièrement, Rutshelle se porte bien, on peut le dire, paske, hein? Financièrement, ça va. Ça va. Paske nòmalman fò n jere, tu comprends? Wi, Rutshelle gen anpil gig, wi, Rutshelle tounen anpil, Rutshelle jere tou. Sa ke petèt nan tan m pa t konn fè. Now, le fait que j'ai des gens extraordinaires nan antouraj mwen ki toujou la k ap siveye tout depans mwen. Donk la, Rutshelle jere, Rutshelle ap jere pitit li, fanmi l, etc. Donk sa va. Sa va. Antouka, mèsi. E Rutshelle Guillaume nan backstage t ap di w mèsi. Mèsi Rutshelle, se te yon plezi. M te fè yon ti pale avè w. Donk.